menm Jezi vle sove w. Atò, pou kote Bondye pran w, se sa w remèt li. Apa ou sa, monsye Late, pitit sòyèt tèt mare dam misyonè. Manman w te blije apante tout jèn, tout vèy de nwi pou lougawou pa t manje w, pou yo pa t dejwe w. Se ti sou sa k fè w awogan, blasfeme non Bondye, imilye moun. Koulye a pou ou pa gen Bondye. Hum! Rann sèvis bay chagren. Men tou, lawouze fè banda toutotan solèy poko leve. Derespekte Bondye, se jwe ak dife. Moke Bondye, se pandje epe Damoklès sou tèt a w. Paske sa w simen, se li w rekòlte. Hum! Ou kwè w konprann? Nietzsche, yon filozòf niyilis alman, te oze deklare, Dieu est mort, Bondye mouri. E w konn kijan Nietzsche te mouri? Tou moun fou. Tancredo Neves, pandan l t ap mennen kanpay prezidansyèl li, te deklare, Si m jwenn 500 vwa nan pati pa m lan sèlman, menm Bondye pa ka retire pouvwa prezidan m nan men m. Enben, Neves te ranpòte eleksyon yo vrèman, men malerezman, li te rive tonbe malad grav e te mouri tèt nwè avan menm li te antre an fonksyon. Bondye se bouchon boutèy tout ògeye. Marilyn Monroe, yon gran aktris sinema ameriken, yon lè, Sentespri voye Billy Graham, yon gran predikatè levanjil, al preche Marilyn Monroe. Hum! Apre Marilyn te fin tande mesaj la, li te reponn, Mwen menm, m pa bezwen Jezi sa w ap pale la a. Enben, yon semèn apre, yo jwenn Marilyn Monroe lakay li, kadav. Titanic, yon peyi bato, pi gwo bato nan epòk li. Thomas Andrews, enjenyè ki te konstwi bato sa a, te deklare, e n ap site, Menm Bondye pa ka koule bato sa a. Enben, w konnen, depi nan premye vwayaj li, lannuit 14 pou louvri 15 avril 1912, Titanic te koule ak dè e dè santèn pasaje. John Lennon, fondatè ak chantè gwoup pop Les Beatles, apre l te fin deklare ke gwoup li a pi fame, pli popilè ke Jezi, Hum! Enben se yon fanatik li ankò wi ki rale revolvè e ki touye l ak 5 bal devan lakay li nan New York le 8 desanm 1980. Ou menm, ou menm menm, bay Bondye glwa. Ou menm, ou menm menm, Jezi vle sove w. Dye pa fè pwojè lanmò pou ou. Se ou k chwazi modi. Dayè li renmen w e li vle sove tout moun. Fo ate, kidnapè, vòlè, atoufè, omoseksyèl, dwogè, mantè, kriminèl, moun ki panse yo pa janm peche, ki bliye si chak moun gon grenn zanno ka òfèv. Tout moun bezwen Bondye. E Bondye renmen tout moun. Deja, nou tout fèt sou imaj li. Ke w te milat, milatrès, nègès, doktè, bouretier, entelektyèl, analfabèt, nou tout. Li ba nou tout valè e li vle sove nou tout. Fè tèt ou kado sa a. Resevwa gras li. Pa tann lavèy lanmò w pou al regrèt lavi w. Labib di, lòm gen pou mouri yon sèl fwa. Apre sa, se va jijman. E, kisa sa ta koute yon nonm pou l posede tout linivè, si l ta pèdi nanm li? Jean-Paul Sartre, yon filozòf, dramaturge, romansye e jounalis fransè, avan l te trepase, te deklare, J'ai échoué. Quel gâchis! Karl Marx, ce grand philosophe politique, économiste, révolutionnaire allemand et théoricien du socialisme, li te kreye tou le marxisme ak yon seri de gran mouvman ate. Avan l mouri, Karl Marx, elas, te deklare, Mezanmi, se konsa m pèdi syèl mwen, e mwen konnen sa. Nanm mwen ki te pou Bondye vin pou lanfè koulye a. A, letènite! Se soufrans sa a nou pral andire pou tout. Malerezman. François-Marie Arouet dit Voltaire, homme de lettres et philosophe français, enfimyè ki te bò kabann Vòltè a lè misye t ap mouri a te deklare, Menm si yo ta ban m tout lò nan monn lan, mwen pa ta janm renmen asiste ankò yon payen k ap trepase. Mezanmi, Vòltè fè tout nwit la ap kriye, ap mande padon. César Borgia, homme d'État, Avan l mouri, l te di, Nan tout lavi mwen, mwen te toujou planifye tout sa m gen pou m fè. Men koulye a, men m ap mouri san prepare. E ou menm, èske w prepare? Si Jezi ta vini, si lanmò ta frape pòt kè w, si lamè, lapli ta anvayi vil la, si nan de twa zan, si nan mwa, nan de twa zan, si nan mwa sa, wi, si. yo ta inonde peyi w, ta anglouti vil ou, èske w prepare? Moun ki prepare, se moun ki aksepte resevwa lavi Jezi te vin ofri. Jezi pa t janm peche, men se li yo te kondane, maltrete. Yo te fwete l, betize l, kloure l sou kwa. Yo te touye l nan plas mwen menm avè w. Se sa ki fè, gon kalfou va rive sou kabann maladi, kote sal la va bonmen, menm ou menm p ap ka pran swen tèt ou. Bòkò, doktè va demisyone. Menm moun k ap di w je t'aime jodi, menm manman w ka lage w demen. Men w konnen, sèl Jezi, vrè zanmi, p ap janm abandone w. Ou konn pouki? Pouki? Paske l renmen w. E l ka fè tout bagay. Koute sa. Si manman w, papa w, fanmi w, zanmi w ka fè kèk bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si aktyèlman, si yon patwon, yon big boss ka fè de twa bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si kèlkeswa prezidan e menm lepap ka fè kèk grenn bagay, Bondye ka fè tout bagay. Si mistik, bòkò, wozikrisyen, franmason ka fè kèk ti bagay, Bondye ka fè tout bagay. E menm si Satan ledyab ka fè anpil bagay, Bondye ka fè tout bagay. Konsa, lè lòm abandone w, pilonnen w, meprize w, pinga w fè lèd pou sa. Kris te soufri konsa. Lè van tanpèt pwoblèm vle koule bak lavi w, remèt Jezi koz la. Poze w, l ap ba w viktwa. Lè w gon larivyè dlo koule nan zye w a flo.